Cheri, ban m verite, menm lè w konnen l ap blese m. Menm si w konnen l ap fè m mal, cheri, ban m verite, menm lè w konnen l ap blese m. Menm si. Cheri. Cheri. Sa w gen la? Gade jan l louch. Ok, cheri. Men, ah, frè m la menm, tèt mwen pap twò bèl menm non men. M gen bon tèt menm. Kè vye la cheri. Ah, cheri kouche. Non, m frè, m wap twonpe m avèk ake Fly menm. Kòman sa cheri? M di w wap twonpe m avèk Fly, sa map di w la la. Tèt mwen wap twonpe m menm. De kisa wap pale? Wap twonpe m, mwen ansanm avèk Fly, mwen twonpe m. Oh. Kisa w wè? M wap twonpe m ansanm avèk Fly menm. E ki rapò m gen ak sa nan rèv ou an? Tèt mwen pap twonpe m, sa laverite li ye menm. Laverite? Ou vle konnen? Bon, m vle konnen menm. W ap alèz? M ap alèz. Mwen konn verite. Cheri, sa m di a se reyalite vre menm. Ah bon? Ebyen cheri, ok, kòm ou prè pou yon bagay, èske w ap santi w alèz pou m ba w verite a? Bon cheri, menm si m konnen y ap blese m, verite ap blese m men m ap ban mwen l kanmenm. Sof ke m ap ba w verite, w ap ban m verite. M ap ba w verite. Ebyen cheri, ban m verite, kòmanse ban m verite. Se vre? Cheri konnen, si m anndan kay la avè w, se dyalòg ki fè de moun viv sa k pase, ou konprann? Nou ka di l. Bon, te gen yon ti dam ki rele Jandlin ke m t avè l. M t avè l, men pwòp m konnen m te gen madanm mwen pou yon moman. La, m konnen m te sot avè l. Se m te sot avè l la, konnen. Te pase kèk moman ansanm avè l. Fò m ba w verite. Sa k gen cheri, moman kisa? Yon ti moman. Oh! Konsa menm cheri? Wi. Ti dam ki te vin pase vakans avè m nan. Wi, ti kouzin mwen. Pitit sè m nan wi. Wi. W ap di kouzin mwen, ou gentan bliye? M pa bliye non, se pa bliye m pa t ap di. Mwen se tèt mwen ki fè m konnen w ban m verite la wi. Cheri ou konnen w blese m anpil. Se vre? Ou blese m. M konnen m blese w menm. Ban m di w cheri, kòm e verite w ap ban m, m prè pou m ba w verite tou. Ou konnen vwazen an. Vwazen ki rete bò kot Tanp Leyo a. Ki vwazen sa ki bò kot Tanp Leyo? Ki vwazen sa? Ou konnen cheri, vwazen ki rete pi ba bò Tanp Leyo a. Hum! Si m di w, vwazen sa, lè ou soti ou t al travay avanyè a, vwazen sa m fè l vin lakay la cheri. Ou konn sa w konnen m pi renmen lè w fè pou mwen an? Kisa l ye menm? Se li li fè pou mwen cheri. Kisa l ye menm? Kisa li fè pou mwen menm? A cheri sou sab la bebe. Epi pòz m pi renmen m viv la cheri, se li menm li chwazi ban m. Lè sa m santi m nan konfò. Cheri kalòt. Sa w di cheri vwazen an? Wi vwazen an menm cheri, m wè w ban m kalòt. Ou wè kay sa m tou kite l pou vwazen an peye l pou ou. Ah m pa kyè cheri, w ap fè tete flanbe m wè flanbe la. Ah. Flanbe m wè flanbe la w ap fè tenten. Ou bèl jodi a wi. Merci. Non, sa yo bèl. Mwen la m poze m. Ou menm? Konnen trankil bòs. Ah non, m poze m, m trankil, e ou menm? Ou konnen se w nèg poze, mwen m prèske pa wè menm. Ah m la m pa mache akoz de maladi sa. Ou konnen moun pa ka pran lari. Yeah, so, fò w vre wi. Cheri, gon bagay tankou m t ap panse depi yè swa but tankou so m te m ta renmen konnen but si tankou ou pako twonpe m deja oubyen. So, an kontinye la. Yeah, pa di m ou pa travay. Gad, kòman tout bagay rive la koz. separe nou menm. Chè, w konn baz la menm. Bagay afè kowona sa, nèg lakay pa, nèg pa mache menm. Nèg ret lakay yo. Poze menm. E sa l ye apa. Men baz la frèt nèt. Baz la frèt papa, nèg yo pa bay bri, nèg ret lakay yo a. Menm John menm pa wè nou. Pou m di nou, but, talè a menm, m sot ap pale a naj mwen an la, so, m vin avè l sou yon sijè menm. But, nou konn, nou konnen gason, m pa di gason, nou menm menm lòm, nou toujou ap doute. Ou konprann, so, m gon jan enkè menm, so, m poze l yon kesyon tankou m di l èske tankou li pa gon bagay l ap kache m kèlkonk. Tankou m jis vle yon, tankou m vle yon sòm de jwèt. Manti ou verite avè l, but li di m non, li pa vle. Ah, m dakò avè l tou wi menn. Paske jwèt sa menm, ah. Li pa bon frè non frè. Jwèt sa fòkè. Gen bagay nou pa ta dwe konnen menn. Gen bagay ou pa dwe konnen men so konnen lèzòm kirye menn, so nou kirye apa. Ah, m dakò avè l frè. But so, tankou gen bagay tankou m sispèk tankou l ap kache m yon bagay so. Yo banm di w, wè depi w gon fanm ou renmen menn, depi w renmen fanm nan ak tout kè w menn, gen de bagay pa chache konnen menn. W ap blese menn. Pa manti non. W ap blese menn. Yo, se konsa l ye vre men but mwen nou wè nou menm menm nou wè l konsa mwen m wè l yon lòt jan so mwen tankou mwen m ap doute m ta renmen konnen. Depi w vle viv pa gen chache. M ap konseye w pito pa fòse la jwèt sa pase ou ka gen bagay ou vin konnen men li p ap bon pou ou non. W ap blese nòmalman. Non so. M pa renmen bagay sa. Wè madanm mwen, madanm mwen, m pa janm vle konn anyen de li menm menm. Paske madanm mwen, madanm mwen anpil. Ou pa mande pou pase M pa gen pwoblèm. M pa bezwen pwoblèm mwen, madanm mwen anpil baz. Sa ki la mesye? Men John, talè n ap pale de misye men. Ak blòk la la. Rèd. Gen menm. M wè figi w mare menn, sa w gen menm? Yo rèd. Bagay mesye. Afè bagay verite blese sa menn. Oh. Non vin blese tou baz. Yo, mande nèg yo, talè ap desann m pa Yo, deyò m dòmi la, sa w menn, depi yè ou sou mwen menn. Apa w la pi rèd. Apa w la pi rèd menn, sa k gen menm? Monchè. Di m non frè. M fè yon revelasyon menn, m al poze madanm mwen kesyon menn, madanm mwen fin touye m. E nou k fè m ri la menm. Pa nou manti. Non, non, serye menn. M pa ko janm pral lakay la la mesye. Fò w pa rete kay vye madanm. Mesye, ay verite blese sa menn, madanm mwen fin bloke kèm papa. Yo, si m pa fout nou souflèt menm. Oh! M pa nan salopri konsa mesye, madanm mwen m pa bezwen konn anyen de li menm menm. Epi mwen, nan bagay sa m te ye la, mwen nan pa m nan talè a la menm, de sa menm m pral de sijè sa menm m pral pale avèl. Non, m pa pral zo, m ka di Bondye mèsi, li pa asepte. Serye bon so. Ah monchè. Non, bagay la pa kawon nan sans sa a pa. Ah mesye, bagay sa pa konn ki match pran yo la, bagay sa match Argentine, son klasiko ya la. Men bagay sa bay pa baz. Yo, so, konsèy m ka ba w apa so, al jwe match ou men, pa pou gen, al pale a madanm ou apa. Yo men, verite ble sa men, m pran reve tanzantan men. Non so, al lakay ou pale a madanm ou men. Non so, mete w real men, pale a madanm ou apa. Kòm nou di nan Ou chèche plis ou ka fou. Ann chache reyinyon, ti gwòg ki nan lari se li m ap bwè si m ta konsole. Ya, ya, pita menm, pita. Kraze baz menm. Nan wè pita. Pita li ye so. Ya. Men mesye n vire apa. Ya. Chef, men gade lavi mesye. Lavi a di anpil wi nèg. Pa konn lavi a nèg. Nou son bout atis. Nou son bout atis. Kamera nan men nou, nou pa jwenn anyen pou nou. Pa jwenn anyen pou nou fè, n ap mache fè foto pou 5 goud menn. Yo ba, yo rèd nan men nou wi. Nou fè 2 foto pou moun, laptop an nou, nou mete li nan plan. Wi, nou mete li nan plan. Kote nou mete li nan plan. Sa w konn n ap fè? Kamera ap nan men nou. Depi se nèg nou wè fre, n ap dezabiye yo, n ap tire yo. N ap pran rad, n ap pran tout bagay nèt, nou dezabiye yo, nou vann yo. Yo, sa pa jwèt baz. Poze. Sa n ap fè? N ap mache pi devan. Yo, n ap vire. N ap vire pi devan. N ap rive. N ap genyen menm. Ah, m avanse mwen. Yeah. Yo, jan frè la, sa w konnen n ap fè pou ou? Ou gen kòb sou ou? Ou wè sa e foto n ap mache fè. 2 pou 5 goud. Tou kanpe m ap ba w pòz la. Ou gen kòb sou ou? Tande. Nou mèt fè demi m p ap ka jwenn kòb ban nou. Sa k fè sa? Ah monchè, nan lari m ye la bòs, madanm m lan konta depi yè, wè trad sa depi yè. Yo, ok. Avanse m ba l ou, m ba l ou. Madanm ou, ou nan kote sa mami? Oh wi menn. Depi yè? Wi menn. Sa sa ye la? Oh dlo ye. Ban mwen. Sa e chenn sa, fò tire tire mwen. M ba l ou, m ba l ou, m ba l ou. Fò tire chenn nan. Fuck man. Retire chenn nan. Retire chenn nan. Avanse, avanse.